lè moun nan lari an wè m ap mache avè w, sa yo pral di? Yo pral di w gwòs pou jòj? Yo te si di m gwòs an menm non. Ebyen, e moumou k sou ou an, m panse ansent ou ansent. Wi, ki moun sa? Frè m, mwen e ta menm. Ay, mwen bay tenten, papa. M panse si m t ap fè tchoul, papa, m pa t ap janm fè tchoul on frekant ankò, tande. Men on pa vitès sou mwen, ou ban m ba ou la. Pa vin di m mwen twòp. Bagay twòp nan mwen. San bon. Mwen mete tès gwosès pozitif. Li pozitif? Wi. Pozitif sa vle di kisa? Li bon. Ki an bon an? Pozitif, pozitif. Lè w di tès gwosès pozitif la, sa vle di? Plis mwens. Misye. Sa vle di tès gwosès pozitif la. Misye a. Sa vle di li bon. Sa vle di ou gwòs. Ki moun fè gwòs la? Mwen gwòs. Epi doktè ka fè erè. Doktè ka fè erè, doktè pa konn fè erè. Misye a demen maten m ba w. Non, non, non. Doktè pa ka fè erè. Doktè pa ka fè erè mwen. Doktè pa ka fè erè. Ke banm gwòs la mwen non. Ebyen gwòs ou gwòs. Misye a gwòs! Aselwa, ou monte vwa twò fò. Men kòman ou pral fè pouse l? Mi, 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 ou kite pou madanm nan gwòs ou gwòs. Non, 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 non. Sa se malediksyon li ye. Kòman ou pral fè machin nan lari? Yo pral. Misye, misye, misye ou gwòs! An kon gwòs ou menm. Desann vwa ou menm. Misye ou ka jete timoun nan wi. Ya mwen ka jete l non, se timoun nan menm non. Li ka jete l? Wi. Di nou sa pou n fè. Wi, m, andeyò lè m andeyò m gon fèy yo konn bouyi ba moun nan bra jete timoun nan wi. Ou delivre. Jete timoun nan. Ou delivre. Ou yon moun tankou m ka gwòs. Oh! Mi, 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 misye gwòs. Madanm, bonjou madanm. Madanm, misye a gwòs wi. Sa k gen la? Misye a gwòs. Poukisa tout moun sispèk konsa? Epi de, de, men, men rad li a sou parèt. Poukisa w degize kon, sa k pase w la? Sa, sa Matyas ap ka, sa w ap kache m la Matyas? Ban m sa, ban mwen. Ou pa wè? Sa, oh oh. M oblije di bagay la. M ap kache ba, en oblije, en. M oblije. Sa k genyen m wè tout moun sispèk la? M wè Matyas a yon moumou sou li, m wè l ap krache. Li gwòs. Misye, misye, misye kòman, kòman ou pral fè pou dlo cho? Matyas, e pa w ansent? Mwen ansent, mwen ansent, gason mwen ansent. Mezanmi men Matyas ansent. Non, non. Ou gwòs Matyas, doktè pa ka fè erè. Mwen ansent non. Mwen mande madanm nan kòman l te fè pouse lòt timoun yo non. Matyas. Bondye w ap bay erè de nou, sa w ap pale konsa. Bon, Bondye w ap bay. Mwen malad, malad, doktè. Matyas kòman w fè ansent sa? Pale m non. Mwen ansent, mwen ansent. Oh oh hee sa pi bèl men Matyas ansent. Pa fè fè twòp kòlè madanm. Jan w t ap ok Matyas pou jan w t ap di m oh si se elvaj si sesi sela w ap fè m fè sesi hein jan w t ap pase m nan betiz men wi e poko kòmanse ap pran bagay yo e konsa e konsa wi mizè pou la fanm Fè ti van pou li fè ti van pou li. Bon pou ou tou kounya se mwen k pral fè w mache. M te fè w pase mizè. M ap fè w fè tout sa m bezwen. Madam, li p ap ka pran chalè bokit la non. Non, m kontan, e sa k pou rive w menm. Ou frekan anpil, Matyas. Ou frekan. M ap wè kò w, ou konn se po, ou konn se jwèt. W ap resi konn doulè fanm. Pa fè l fè kòlè pou l pa fè eklanmsi. Non, eklanmsi non, non, non. Kite mele m li fè eklanmsi. Ou pa ka mande madanm nan padon kòman pou pouse timoun nan? Non, non, kòman pou pouse timoun nan. Di l please, di l please. Bon. Meni, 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 li pou l pou meni wi. Pou l kite madanm nan gwòs la l gwòs. Aselwa, bon m di w Matyas. Si w twouve sa twòp pou ou, sa di pou ou, m ka fè yon bagay pou ou, m ka pran plas la. Wi cheri. Men a kondisyon pou w fè tout sa m bezwen. Wi, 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 mwen fè tout sa w bezwen. Non, m pa nan fòs ansanm avèk ou. Mwen fè tout sa w vle. Timoun yo. Wi. E, lekòl timoun yo. Wi. Fò w pran responsablite w antanke papa. M te fè 15 timoun, m mete yo sou do m. M te mèt fè 15 timoun. Wi, 15 timoun. Pap, m al lekòl avè yo. Li, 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 li gate a misye Jòj, li, li, lòt. Epi tou, sispann krache nan figi m nan, w ap ban m kè plen Matyas. Fò w depoze sa, men, fò w depoze. Tout li pa respekte fanm. M ap fè nou, m ap fè w aprann respekte fanm. Bon, pa bon chans. E sèl mesye a pou met ajenou. Bon, sa ka pase sou kou, wi. Nou menm fè ti silans, paske sa m pral fè a la se yon bagay ki high level. Enben ba nou ale madam. Rete la fè silans. Nou menm n ap pran sa kòm egzanp tou. Wi. Nou ale adan. Ok Matyas. Ou prè? Wi. Konsantre w. Matyas, m pa di w fè konsa non, m di w konsantre w, antre nan pwofon ou menm. Antre nan pwofon. Konsantre w! Fè bibit ou gwo. Konsantre w. E sa yo rele konsantre. Ok, ou konsantre w? Èske w santi? Pa ba madanm nan kou non. Wi, wi, l ap rele. Dekraze l! Dekraze l! Gon dènye bagay m ap di w. Gen 3 ti fèy. Mwen k ap ba ou l. Wi. Mwen pral ba ou l, ou pral fè te a, w ap bwè l. Wi. Lè sa tout bagay ap kòrèk nèt. Ok, ok. M pran plas la kounya, Mathias. Ok. Sa di ou, sa di madanm, e ou menm ki pran plas la kounya? Wi, madanm ansent, wi. Men n kite bon fanm. Men n kite bon fanm. Cheri, men m fè tès la lopital la, lè m fin bwè te a. Ah, e mwen di w yon bagay. Ah, ok. Bon, pou di, doktè Franck, qui je suis? Ale. Epi nou fè mwen retire bagay vye moumou sa sou mwen. M pral bwè te a, m pral bwè te a apre sa, mwen al lopital la. Lè fini ou pa respekte madam nan. M ap tann ou nan mach la, m ap tann ou nan mach la. Ou pa respekte m ankò. Si madanm mwen te konsa tou m tap kontan wi madanm. Èske m ap pale anpil mizè? Matyas frekan twòp. Ban mwen, ban mwen. Men Matyas se gara mò. Sa konn sa k pase? Ban mwen, ban mwen. Èske w wè papye m te ba w ba li a? Wi, m te remèt li. S on konplo li ye, pitit. M pase pa rèv m eksplike sa. Bon, li eksploze sou mwen. Tout sa m fè. M pase konbinezon avèk pastè a. Didon, Doktè Franck. Pastè, ou konn Matyas trè byen. Timoun sa w gen la, li pa menm vle pran responsablite. Hein, li pa vle fè l. Kounye a m pral di m ansent. Bon, menm an jwèt, Matyas. Menm nan rèv m di Matyas sa, li fache. Men kò, doktè. Men ou menm èske w deside fè timoun nan? Wi, m deside fè l wi. Kòman m ta fè pa deside fè l? Doktè fè yon jan mwen, m pa konnen, de ka jou. Sa pa bon pou moun ap jete pitit tou. Nou gon mwayen nou kapab fè Matyas aksepte. M pa konnen non mwen, m bezwen. Ok, ok. Nou ka fè yon bagay. M ap konpoze yon medikaman, m ap konpoze yon medikaman ba w pou l ba li, epi w ap aranje w ba li l nan ji. W ap fè yon jan pou fè l bwè l. Epi li menm l ap al resanti yon doulè, l ap vin la, epi m ap fè yon egzamen pou li, epi l ap konnen l ansent. Epi. Sa ka fèt vre? Chache. Janm sa fè paske li fè mande m padon la. Tankou yon timoun piti l ap fè tout bagay l ap okipe timoun yo. Premye fwa pou nèg egare konsa. Sa kite, sa kite, sa kite. Se nèg sa. Bon kote m pran? Chantoutou. Dans le salon, moi et ma femme en train de discuter. Kite madanm ak mouche. Et mes enfants après l'école vont étudier. Télé, allez vous coucher. Sans oublier Maurice avec Santifort qui est assez loin. Et mon ami Georges Soumoun qui va pas là. Sans oublier Mathias, le député. Sa k te gentan gen la?